Bondye beni nou, san Jezi kouvri nou, an nou pa bliye Jezi Kri ap retounen. Mwen salye nou nan non Sentespri ki gen tout pouvwa. Alò nou vin nan yon bon metòd pou ou menm ki bezwen lave, ou menm ki bouke lave a men, nou vini a metòd sa pou ou. Ki metòd li ye? Nou lwe lavadòl, nou al kila lavadòl, lwe machin a lave. Pou ou menm ki bouke lave a men. Nou vini avèk solisyon an pou ou. Nou gen gwo, nou gen piti. Nou lwe pa è, nou lwe tou pou yon jou. Sa vle di, si ou pran machin nan nan lendi pou remèt li nan madi. Alò, kontakte nou pou plis enfòmasyon ou menm ki te ki enterese. Nimewo a se 829 438 97 92. Kontakte nou, n ap ba ou a domisil la, lakay ou menm, n ap pote lavadòl la pou ou. Alò, prese prese, rele nou nan nimewo sa. Ou menm ki bouke lave ak men, ou menm ki pa gen mwayen pou achte lavadòl, nou kreye yon mwayen pou ou pou lave nan lavadòl. Senyè a beni nou. Pase yon bòn aprèmidi san Jezi kouvri. Pou ou menm tou ki pral koute mesaj sa nan maten nou salye ou. Nan non Jezi ki gen tout pouvwa. An nou pa bliye Jezi Kri ap retounen. Syèl la anvayi nou. Bye!